Ayiti lè w pral vwayaje, ou pa dwe di moun anyen non. Poukisa? Si w pral vwayaje w di moun sa, ou ka rive nan èpòt la ou pa wè avyon non. Se yon pakèt pye mango, pye patat, pye zaboka w ap gade wi. Sa w di m la a? Lè w wè bouch ou pale baz, ou ka rive nan èpòt la, lè w ouvè paspò w, se yon pakèt etwal ou wè wi. Syans sosyal 8 sou 10, matematik 15 sou 20, paspò gentan tounen kanèd leson wi. Oh oh, menm si w ta nan avyon, ou pa ta sipoze di moun anyen. Ou ka sezi wè avyon ateri, lè w gade w wè w Gonayiv wi. Pi bèl bagay la, ou konn vire tout moun di w babay, lè w rive devan avyon, sèl fenèt ou wè, pòt la disparèt wi. Ayisyen tèlman fò, dèfwa ou konn antre nan avyon, ou chita, yon ti dòmi annik pati avè w sèlman, lè w leve ou wè w sou yon balansin wi. Ayisyen an konn di w se wè wa wè moun vwayaje, depi l di w sa frè m ou mele wi, menm tatou avyon an fè sou ou, ou ka sezi wè l efase. Yo gon dènye ekspedisyon pou yo fè nan deyò. Gade, avyon an konn a tout vitès, avyon rete l kanpe vip, avyon pran pàn gaz, rete w rete w wè avyon ap fè bak avè w wi. Sa misye gen la a? Wè lè yo pa ka jwenn ou, yo atake pilòt la. Rete pilòt la rete l, wè yon gwo teren foutbòl devan l. Aprè sa l wè yon jaden. Aprè yon ti moman l wè yon simetyè. Dèfwa l konn bouke, li rale mikwo l, li di tout moun alèt wouj. Sa w tande a pa achitou pou sove w. Baba!